Hey coucou mes amours, welcome back channel mwen. Mwen se Ketika Ketika Elmira e jodi a m tounen back pou nou avèk yon nouvo video. Video jodi a m te vle vin pataje li avèk nou, kote ke mwen prale montre nou kijan mwen fè figi m pou 2021 an. So premyèman, make sure ke figi w lave, figi w toujou pwòp lè w fè makiyaj, paske ou pa vle pou figi w fè bouton, ou pa vle pou makiyaj la parèt lèd nan figi w. So jan n ap gade la, figi m gentan lave, epi m pase krèm nan figi m. Yes, po m renmen swe, gon grès la, e la yo abite. But sa pa vle di ke ou pa sipoze met krèm nan figi w. Makeup lan pap gaye vrèman kòmsi lè w mete krèm nan figi w. Ou vle kòmsi pou po w kòmsi nice, pou pwoteje po w. Anvan w met makiyaj, si w ap gade m lontan, ou toujou konn yon sèl priyè m toujou di w. M toujou di konsa fòk ou gon primer, fòk ou gon baz. So baz m ap itilize an, li se sa. Tout sa m ap itilize yo ap anba nan description box lan. Make sure ke w al gade yo. Achte li nan Sephora. M renmen sa anpil. But, m pa mete sa lè chalè. So, on moun ou Ayiti, m pap konsidere w mete l. But li fè makeup lan bèl, se vre, but w ap swe anpil. So, lè chalè, m pa konsidere w met sa. Nan nwit, mete l. But lè w al fè cho 95 degre yo, pa mete l. So, nou wè jan li ye nan figi m, lè m pase l nan figi m, li gon kòmsi, li gon feeling tacky, tacky, tacky. Oh God, I love it. Se dènye tan, e fondasyon m renmen anpil lan, ki se NYX One Stop Can't Stop nan nimewo Cacao, se yon fondasyon m pap janm pa pale de li paske e li m pi renmen nan tout bagay mwen achte nèt. But kòm li fini, mwen twouve ke fondasyon sa a vrèman itil mwen, ki se Too Faced nan koulè Tiramisu. Tiramisu, nan koulè tiramisu. But ti koulè sa yon ti jan twò nwa pou mwen, but pito mete fon ten an pi nwa ke l pi klè. Mwen bon, m pa ka wè, m wè anpil sa, m wè anpil nan nou k ap fè sa sou Instagram nan. Kote n ap mete foundation ki pi klè ke kò nou, li pa bèl. Pito fondasyon an pi nwa ke kò w, ke li pi klè ke kò w. Ok. Sa vrèman full coverage tou. Wè sa, tout tach nan figi m yo. Wè la yo. Kamera ap zoume pou lwen nou. Sa yo se mas yo k ban mwen l. M pa konn si se chalè bouch mwen. M pa konn si se chalè bouch mwen k fè sa, but depi lè m ap met mas, e anba machwè m, anba manton m gate nèt avèk bouton bagay sa yo. So nou pral itilize brush ke m renmen anpil lan, ki se by Japanese. Brush sa, I love it. Mete tout la yo, yon ti jan, nou wè koulè an. Yon ti jan pi nwa pase brun an, li wouj tou, but li fè travay la pou mwen. Mwen tout tach m te gen la yo, yo tout kouvri. Nou wè? De bagay diferan, but kèk koulè menm. So make sure ke w mete foundation ki mache avèk nou. Nan kamera, m ap gad kamera la, nan kamera l parèt wouj, but nan ba lan parèt nwa. So, e li m ap itilize. But ou konnen li fè frèt, so, but lè m t achte sa, m kwè li nan moman chalè m t achte l. So, nan lè fredi, m on ti jan parèt klè, e sa k fè li parèt konsa nan figi m. But nou wè diferans lan. Oof! But m gen sa nan kou m. So, moun pa gen moun vrèman k ap wè kou m. So, sa m fè, pou m ka balanse li, mwen itilize concealer ki pi klè ke po a, ok? So, concealer a pral kòmsi fè li menm koulè avèk rès kò m. So, concealer m ap itilize pou li avè l jodi an, se by Fenty Beauty nan koulè 430 lan. E ti concealer sa ke mwen twouve ki bon balans avè l. Sa se highlight, m ap highlight li. Mwen kwè m gon videyo konsa, kòm kijan pou highlight avèk contour. Oh, m gon videyo ki montre w kijan pou fè nen pwenti. Rezon pou lakèl m ap mete sa tout kote sa yo, se kote flash lan reflekte nan figi w lan. So, e sa k fè ke m ap mete l lan. Paske kote flash lan reflekte nan figi w pi klè ke rès kò an. E dènye koulè m ap mete se sa. Yon ti bagay tou piti m ap mete ladan l paske li pi klè. Li way lighter. Ok, sa se kote k ba gen bright on e bright highlight yo. N ap kite ret nan figi nou la pou yon ti tan. Nou kanpe! Ok, so nou wè jan m blend li la, nou wè yon bèl ti diferans nan figi an. Make sure blend bagay sa byen. So, wi, so nou wè kòmsi figi an parèt pi klè ke jan l te ye avan. So, kounye a m pral itilize ti Fenty Beauty Honey nan koulè Honey. Fò m fè w konnen ke pou, e tout pwodui m itilize yo se mat yo ye, so yo pa vrèman gonna afekte figi m, figi m pral fè sòs bagay sa yo, non. Paske sa mat, menm ke kòmsi baz lan te hydrated, kòmsi parèt kòmsi grese, but li akoz de pwodui sa yo ki mat lan, pwodui sa yo ki sèch lan, l ap parèt kòmsi po nòmal. M ap itilize sa nan kote m te pase concealer an. M ap di step, oh, twòp bagay, twòp makiyaj, twòp pwodui, twòp bagay. Se, makiyaj pa fèt pou tout moun. Ou gen pasyans w ap fè l, ou pa gen pasyans, ou p ap fè l. So, m pa fòse moun fè makiyaj. Si se yon bagay ou renmen, m ap fè l pou ou. Si w pa renmen bagay sa yo, Rihanna gon lòt pwodui, yon poud, yon fon ten poud. Si w se yon moun ki just renmen met poud, ou ka pran sa. Men menm, m ap fè makiyaj lan, m fè l m fini. Epi m gen tan. Si w renmen w ap ba l tan. Si w pa renmen l, ou p ap ba l tan. Pou m fè w konnen, fò m fè w konnen poud sa, li sèch, epi li ka fè figi w blanch. So, make sure ou kòmanse piti, epi w ale gwo avè l. Si w pa vle figi w parèt blanch, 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 blanch. So, m pral avèk dezyèm kouch lan la. Okay, look at this. Like, I'm loving it. Pandan ti tan m ap kite sa fè nan figi m nan, m pral contour and avèk powder. M pa itilize concealer ankò. M pral bronze first, 'cause m pa t konn bronze lontan. M ap bronze m kounye a. Sa m pral fè, m pral contour. Contour using this. So, kounye a, m pral itilize sa pou nou retire sa nan figi nou. Ok, so sa m pral fè kounye a, m pral spray figi m, m ap itilize MAC Fix Plus pou m spray figi mwen. Epi m te wè yon trick sou Amazon, m te wè yon trick sou IG, Instagram, kote fi an di konsa, oh, pran menm pwodui sa yo, m ap wè yon difference. So, that's what I'm doing. So, apre sa, nou pral mete highlight avèk brush. Blush, mwen renmen blush anpil semèn sa. M pa konn pou sa m pa t renmen blush lontan. M pa t konn sa k fè sa. But blush ban m vi. So, figi nou sèch la, kounye a m pral itilize blush ki se Toasted Almond, Almond Griye nan pwodui Black Radiance ki fè l. Pa konn poukisa m pa t renmen blush. Blush se pi bèl bagay ki genyen. E koulè a tou. So, kounye a pou nou fini avèk pwodui an, nou pral pran highlight. Nou wè diferans lan. Figi an gentan fini la. So, kounye a la nou pral mete maskara. E pou plim je, ou ka mete nenpòt plim je ou renmen. E m gen nenpòt de videyo kòman pou met plim je. Si w poko konn, si w pa konn kijan pou met plim je, al gade yo, m ap mete yo anba nan comment lan pou nou ka gade yo. Oubyen nan description box lan pou nou ka wè. Men li kounye a la, so kounye a la, m pral mete kreyon ki fè bouch mwen an byen. Yon dènye bagay m konn mete ki se yon siy, yon ti siy la, m te rache l but m wè l te fè m byen anpil, avèk sa m mete l paske tach yo. E depi lè m mete l m wè l toujou fè m byen. So, se konsa m fè figi m pou 2021 an. Like, depi m ap sòti, m al yon kote serye, m pa di chak jou m leve m fè l. But tankou si m ap sòti, si m pral nan movie, si m pral manje deyò, m pral nan mall lan. Koz kounya, ou konnen akoz de kowona ou pa vrèman fè gwo kote. So, nan kote sa yo, kote ke m konnen moun pral wè m avèk ti mask mwen, m p ap met gloss la non, m ap met yon fa. But lè m ap pran foto san mask lan, n ap wè sa k anba. Paske bon m di w, mask ou pa, pa gen anyen k ap stop mwen pou m fè ti makiyaj mwen avèk pran bèl ti foto, ok? Byen twò kout. So, e videyo sa m te pote pou nou, m espere ke nou renmen l, ke nou apresye l. Ou ta vle m kòmsi itilize yon pwodui, fè m konnen nan comment lan anba, di m Ketika m ta renmen wè w itilize yon pwodui, tèl bagay fè tèl jan pou m wè jan l ye. So, m ap di nou mèsi bokou, je vous aime, bye.